Men prezans nou la jodi a, antanke òganizasyon ki pèp, nou vin pot sipò moral nou, sipò fizik nou, bay Kou Siperyè dè Kont. Paske la, se la avni nou ye. 50 an, 30 an sistèm sa manje nan vi nou an, se la l kache. Jounen jodi a, diskou a pa anpil. Nou di nou menm lajenès, Desalin pa t mouri, Petyon, Kristòf pa t mouri pou gwoup sa, gwoup oligachi sa, k ap manje, ki manje vi nou an, ki manje gran grann nou, ki manje gran gran papa nou an. Nou menm lajenès, nou di 20 an l manje ase, ase l p ap manje lòt ankò. Se sa k fè jounen jodi a nou kanpe, nou di sistèm sa fò n eradike l, sistèm sa fò n fini avè l. Se yon konplo jenerasyonèl ki mete nou la. Nou menm jounen jodi a antanke jèn, nou di n ap fè yon konplo jenerasyonèl tou pou n kraze sistèm sa. M vle tout jèn k ap goumen konnen, bal yo, masak yo, sa se kwa. Nou wè n te gen peche, Jezi te, Bondye te voye Jezi vin efase peche nou, vin mouri pou nou. Yo te pase Gòlgota. Nou menm se Gòlgota n ye la. Se kwa k sou do nou. Bal yo, masak nan tout katye popilè yo, nou p ap fè bak. Se kwa nou Gòlgota. Nou prale dwat, nou prale dwat Kanaran. Nou p ap kanpe nan wout. Sistèm sa fò n eradike l. Kondisyon fizik, kondisyon materyèl popilasyon an dwe chanje. Se sa k fè n di nou menm, vle pa vle, wè pa wè, sistèm sa, lajenès ap eradike l. Mèsi. E se avèk anpil konstènasyon n ap tande ke Jovenel Moïse mete yon KEP 9 manm krèy antre parantèz. Jovenel Moïse, kote ke Jovenel Moïse kraze UCREF, li kraze RSCC. Nou menm nou di nan RASO e tout òganizasyon yo, demen si Dye vle, nou 30 septanm, nou envite tout laprès an jeneral nan gwo manifestasyon mobilizasyon. Jodi a se veye a e nou di Lakou dè kont tou, nou di nou pote solidarite nou avè l e nou di e kote ke mesye yo ap prepare pou y al prete sèman, nou di nou menm nou pral dòmi lòt bò a tou pou nou kapab di yo si mesye kou de kasasyon yo konnen yo kapab fè nou bay kout nan do, ebyen n ap mete yo nan menm operasyon watè a y ap antre ladan l. Nou di apati de demen si Dye vle, si nou jwenn yon moun nan 9 manm krèy sa a, antre gimè, ki di yo se KEP, ki pral mache nan machin leta, gaz leta, PDM leta, popilasyon an gen otorizasyon pou yo pran moun sa san vyolans, paske nou pa preche vyolans, pran moun sa, pran endividi sa, pran sitwayen sa, pran sitwayèn sa, ba l prensip, mete l nan komisarya k pi prè a pou nou kapab, lajistis kapab deside sou sò l. Yon moun san tit, san kalite pa ka pran kòb leta, ap gaspiye kòb leta. Jodi a n ap batay. Tout nèg nan batay la, tout fanm nan batay la, gen madanm, gen pitit, gen mari Ozetazini, retire kò w nan batay la. Nou menm, nou pran batay la an men, antanke pòtpawòl RASO, ki se Rasanbleman pou Sove Ayiti, nou di n ap goumen jiskobou pou nou fè echèk a Jovenel Moïse, pou nou mete Ayiti sou yon gouvènman pwovizwa kapab vin reponn a dezi a lapopilasyon. Vle viv vle di fòk zak sa kò sazinay k ap fèt nan katye popilè yo, nan peyizanri an, li dwe fini. Nou vle viv vle di fòk Lakou Siperyè dè Kont kontinye dilijante ankèt pou fè limyè sou 4,2 milya dola fon Petwo Karibe yo, rejim kòwonpi yo disparèt tankou yon kout zeklè nan peyi Dayiti. Nou vini la pou nou di jij Lakou dè Kont yo, nou pote solida IPAM, Inisyativ Patriyòt Maryen, pote solidarite total a yo nan kad ni ansanm e kad ki ap travay nan Lakou dè Kont pou yo kab travay nan tèt repoze afen ke nasyon an yo fè limyè otou de pi gran vòl ki fèt nan tout listwa peyi Dayiti, 4,2 milya dola fon Petwo Karibe yo. Nou vini la pou nou di Konsèy Elektoral, pou nou di la jij Lakou dè Kont yo, pou yo pa debloke yon adoken pou Konsèy Elektoral bizango ke Prezidan Jovenel Moïse mete kanpe a. Nou vini la an siy de solidarite a tout mouvman mobilizasyon k ap fèt andan peyi a jiskaske nou jwenn depa Jovenel Moïse avan 7 fevriye 2021. Nou pote tout apui nou, d'une part bay Kou dè Kont pou ke nou di l nou menm nan non estrikti sa a, nou la pou nou kore e Kou dè Kont pa rapò avèk e ranfòseman enstitisyonèl ki dwe fèt pou nou anpeche gang PHTK vin anvayi enstitisyon sa a, menm jan l kraze diferant enstitisyon deja nan peyi an, pou ke enstitisyon sa a rete djanm, rete debou. E nou vini tou pou ke nou di avèk tout la nasyon, genyen de pati politik nan nivo opozisyon an ki deja li menm lanse dè rekizisyon oprè de la jistis pou di ke desizyon kreye krèy elektoral KEP sa ke Jovenel Moïse fè avèk gwoup zanmi l yo, yon KEP tèt kale, donk nou di ke KEP sa li menm pou ke Kou dè Kont pa fè anyen kòm swivi administratif pa rapò avè l. Donk gouvèneman an fè yon ak, li pran yon ak administratif, nou menm nou nan nivo opozisyon nou pran yon ak administratif pou ke nou mande pou ke li pa fè swivi avèk sa. E anplis, nou vini tou pou nou di avèk popilasyon an, ann kenbe men nan men pou n kontinye veye, konsolide diferans rapò Petro-Caribe ki anndan an, ke gang PHTK soti pou vin anvayi, pou ke yo konprann yo kapab entimide jij yo nan nivo kou an. Donk, nou di non. Donk, vle pa vle, n ap batay pou ke nou konsolide enstitisyon ki gen la yo, evantyèlman pou ke nou travay pou nou voye Jovenel ale swa o pli ta 7 fevriye 2021, afen ke diferan enstitisyon nan nivo tout peyi a kapab vin pote men fòt pou ke nou travay pou nou mete an plas de fason armonyez yon tranzisyon de ripti ki koupe fache avèk tout movèz aksyon ke gouvèneman sa konn antreprann deja. Pwochen mwa, donk se prezans tout sitwayen yo e n ap enfòme nou atravè yon rezolisyon 21 out ki te siyen nan Jaden Kiskeya ke gen anpil konsètasyon k ap fèt e ke rezolisyon sa a, donk anpil estrikti gentan chita, ke se swa nan sosyete sivil la, nan dè estrikti òganize e nan nivo legliz, dè estrikti politik, de tèl sòt ke yo kapab travay pou sou yon pwopozisyon initè pou ke nou kapab al travay pou akò, yon akò ki pou pèmèt aske nou kapab ale vè yon tranzisyon de ripti. La, se pou pote solidarite avèk manm lakou yo. E dezyèmman, se pou nou di non avèk enjerans, paske nou wè se anbasad amerikèn k ap bay dikte, k ap bay otorite nan peyi a dikte. Nou menm nou vini la pou nou di non avèk enjerans. Nou vini pou nou di eleksyon se pou pèp li fèt, se avèk pati politik ke l fèt. Si pati politik yo di yo pa pral nan eleksyon, pèp lan di li pa pral nan eleksyon, nou pa wè pou ki rezon pou yo mete yon KEP chanprèl. E nou di pèp la pou li veye, veye e sitou veye kou de kasasyon. Paske nou tande gen anpil presyon k ap fèt sou kèlke manm kou de kasasyon pou KEP a ta kapab prete sèman. Ebyen n ap mande, n ap mande pèp la pou nou pike pikèt nou devan kou de kasasyon pou yo pa ba nou vòl.